pa sòs non. Wi, mèt. Yo, bliye si Jovenel t ap lage vre wi. Yo, pa bliye, ou menm k ap gad feyton sa, abòne, pataje, feyton sa ki se pase. Zanmi, pa janm fè figi w fennen. Ou tou pap janm manke si jodi a w ap trennen. Konnen yon jou gen pou mennen. Pa plenyen bay pèsòn, malgre tout sa w eseye ladan l ou toujou echwe. Men ou pa dwe jamè dekouraje, menm si w ta rekòmanse toujou ret kwè yon jou gen pou rive. Sa ye frè Amen. Talè w ap. Yo, fò n ta etou bon pou n jere sa menm. Mesye, chita la, mesye, mesye, Yo, wè sa nou pral jere la, mesye, li vrèman enpòtan pou nou. Li enpòtan men E paske misye, se kè nou e pou kè nou ye papa men. Gèt, Apollo, li pa ka di, shit! Gèt, li pa ka di la, la, la. Kraze sa plat, sa bay Maken, Maken sa. Ah, li Maken nan. Kòm nan, nou ta prale tande papa, kòm nèg yo ale, n ap tou vole tande frè m. Chita la, m ta fè yon ti dyalòg, m pa wè l. Oh, patwon, w ap chita la pou kò patwon. Kot madanm nan patwon? Bon, jodi a wikenn, m pran poze la. Ah, patwon, fò met kontwòl sou madanm ou wi. Fò met kontwòl sou madanm ou wi, m di w. Si m met kontwòl sou madanm mwen, kòmsi madanm mwen nan dezòd. Patwon mwen m pa konnen. M pa konnen mwen m di w met kontwòl sou madanm ou. Non, sa son lòt bagay. Mwen, e, sa son lòt bagay. M di w sa patwon, pa mete m nan kalezo non. Talè, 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 ann kite bagay madanm sa, ann travay sou lòt sijè. Ann pale de bagay, pale m de bagay kòb la, kòman fè pèdi? Patwon, patwon, m pa gen tan pale w de bagay sa, paske, e, pwoblèm ki gen la patwon, madanm nan te kite m t ay lave yon chodyè pou li, fò m ay lave chodyè a. Si vini pou jwenn chodyè a lave, tande patwon. Pa gen pwoblèm. Ok, patwon. M pa ka wè madanm nan. Li nan telefòn ou pa ka jwenn. Tanperati a bèl. M ap fè yon ti flannen. Men sa m ta fè. Y ap manje avè w, y ap bwè avè w, se menm yo menm ki pral trèt ou. Mwen pou yo m pa konn kè yo. Wè di sa k fè mal mwen la, m pa ka tann kilè pou n al boule pisin sa ansanm avèk ti mawozo sa. Sèl sa m ap tann se rèv mwen. Gade m ap tèlman gaspiye misye. Wi, w ap di ou menm. M ap gaspiye. Kote fò konn bès? Ou konn kiyès ki bès? W ap pa pale. Kòman ye cheri? Wi, m pa t ka tann pou m te wè w, m pa t ka tann. Èske m anvi wè w? Ou pa t jou pou te pran lajan. Sa vle di la m ap vin bo akolad mwen an pou granmesi la? Non, pa, nou gen randevou. Non, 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 pa kòmanse fè m fache sou ou la, non. Nou gen randevou pisin nan. Kot lajan an? Nou gen randevou pisin nan. Sa w ap di la, randevou pisin, e ale n prale. Nou pral woule kòb la nan pisin nan, medam. Nou pral woule l nan pisin nan? Ok, ba nou yon ti pwen. Ba nou, ba nou, ba nou. E lakay, lakay. Kòman lakay ou a? E lakay ou a m te ba w kalen? Lakay ou a m te kontan wè w lan? N ap pran kalen an nan pisin. Ah, se la kòb mwen pase a. Sa gen yon nèg sa ou menm? M pa konprann ou menm, m pa konprann ou. Ki mawon sa ou menm sa? Ah, yon vye mawon. Ke ou pa gen lajan ankò, bòs la pa voye achte? Bòs la poko ban m kòb. Ou pa ka al mande l, ou pa ka al mande l kòb. Ou pa ka al mande l kòb. Ebyen, si w renmen fanm nan, fòk ou ka depanse wi. Patwon, èske la kòb mwen pase a? Talè, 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 de kisa w vle pale a mari m nan la? Mwen mesye a fè yon bagay, epi yo vin pran, yo pran kòb la nan. Anben, sa w di la, e sa wi, di. Ret pou kò cheri. Kòb mwen an, e la l pase a? Non patwon, non, non patwon, non, non. Bon, y ap mande kot kòb, kot kòb. E pran yo pran l patwon, pran yo pran l. Ebyen ki bagay yo pran pou yo pran? Non patwon. Ban m jounal. Woy, yo kenbe mawon sa. Gade, wè la, menm kòd grenn li depi l pot ba nou n ap. N ap gade tant li wòs. Okipe l, li genlè li panse fanm Pòtoprens te jwe. Woy, sista, gade, gade, gade. Men bliye kote pou n fè wi. Ale gade mizè pitit gason moun nan Pòtoprens. Men ni, e mawozo wi yo di pitit. N ale tande. Sa misye gen? Kèt, sa k pase? M ap vini kounye a, m pa ka chante. M gen dèy dèzan depi m pa janm wè w. Nou pral transfere w nan yon mesajri vokal. Tanpri, fèmen si w pa vle yo chaje w pou apèl sa a. Sa m pral fè? Piske se li menm ki te kòmanse. M pa wè zanmi m nan. M pa wè youn. Mwen rele yo nan telefòn, m pa jwenn yo. M pase kote yo konn reyini, m pa jwenn yo. M ap oblije ale kay yon tonton. M ap oblije. Paske m santi m sèl. M ap oblije ale kay yon tonton. Mache twòp. Mesye, janm remake non mesye. Se voye Naldo kòb pou li. M pa janm wè misye pou m ta bay kòb la. E de nos jours m pa konn kijan misye ap viv. Nèg la pa gen nan men l, nèg la pa gen nou kite m ba li menm. M ap chèche l on bò, Zye ansanm avèk Ronald ap chèche l. Ok. Jan misye ap viv la, fò m chache wè misye. De tout fason, m ap oblije leve ankò pou m mache pou m wè si m pa wè misye. Mwen pap kase lè w bò kote m, ou fè m santi tout egzistans mwen. Distans ou, se pi gwo feblès nan kè mwen. Mwen vle wè w chak segonn, manyen w, karese w, dolote w. Fò w bliye tèt ou ti chou. Kòman m pral fè pou m mennen yon vi san ou? Mwen pa janm pran yon lòt. Bon, kòm m pare pou se timoun, l'enfant d'aujourd'hui, l'homme de demain, ou kapab. Mèsi. Wi, bòs, sa k pase? Bon, se prèv ke se vre w timoun, ou ka pa konprann sa m ap di an. E vi an pa oke pou mwen epi kèt. Se piti pou ta konn bagay sa yo. Malgre m timoun bòs men gen de bagay m konprann. E sa vle di, m ap viv, m p ap travay, men m jwenn yon fi, fi a se li menm ki bòs mwen. Sa vle di fi a li konn tout mwen. Se prèv ke m ap rele fi a m pa ka jwenn li. M pa konnen sa k pase, m pa konnen kote l fè. Sa vle di, sa rann mwen tris, konprann. Apre se tou, m pa gen anyen ankò. E m pa wè zanmi m yo tou. Paske tout zanmi m yo, paske lè m pa t ko ak fi a, m te konn wè zanmi m yo souvan. Men kounye a m pa wè yo. E m pa wè fi a tou, sa vle di se panse m ap panse, kisa pou m fè. Ok. M konprann wi bòs mwen. Men menm tou si m te pi gran, doulè a t ap fè m pi. M pa konnen. M ap eseye jere mwen. M ap jere m ale. Ebyen bòs mwen, m konprann ou wi. Pa dekouraje. Paske lavi a, se pasyans li mande. Mèsi. Ok? Wi. Dakò. Antanke yon timoun, m remake ou panse anpil, en? Wi. Mèsi. M ap pral mete w lakay ou. Mèsi. Ok. M toujou anba la. Enben ok, pa gen pwoblèm. Kèt. Se timoun ki rapwoche, ki pote ti yon bagay. Sa di m lan se yon bèl mo wi. Kòmanse toujou e kwè yon jou gen pou rive. Se met jenou atè, priye avèk lafwa, soufle soti nan fènwa. Nan lavi gen negatif, gen pozitif. Pa janm dezespere, fòk ou lite, lite, jiskaske souf ou koupe. Menm èlmi an ka sote, jan l ap pran w derape. Ou wè nan mond sa, gen nèg ki ta toujou renmen bese tèt devan l pou mande l prete. An pa kriye, pito reve, se jou pa w lan ki poko rive. Fatig ou twò piti pou fè gran djòl, se jis tante konsa w ap wè w eklate. Menm lè lavi ap malmennen w, pa kite moun jwe nan. Mwen menm fò w pa dekouraje, lè pwoblèm lavi pran w a kout pye, mete jenou w atè priye, Bondye se sèl èt ki tande priyè. Sa ki la bay? Èske ba ou? Vin bon ti van lakay la tèlman fè cho. Ah, se bon, bon ti van kote la? Ou mèt chita. Yes. Lavi a tèlman di. Talè m te la m kwaze yon bòs menm. Bòs la ap eksplike m mizè l menm. Men misye gen pwoblèm fanm li. Kiyès? On patnè nwa. On patnè nwa? Wi, li gen gwo bab. Oh! Pou di e pa Makin? Kote w wè misye? Anlè a la ye menm. Kèt, ou kwè nèg m panse a se ta li t ye menm? Wi, misye gen gwo bab. Ou wè kot misye? Ann al rapid paske. Tèlman m chèche misye, m pa janm ka jwenn misye. Misye m konn rele l nan telefòn, m pa tande. Kibò w wè misye? Èske se moun pa m nan m rekonèt la vre? Wi baz. Misye, men gade m kwaze a bòs la li ta nan ti kou an la wi. Ou di misye pa gentan ale? Li ka gentan ale ebyen ann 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 ann. An m al chèche misye. Yes, misye gentan ale, e la misye te ye wi men. Kèt mesye, gad kote m pèdi okazyon m pa manke misye. Fò m tcheke bòs Matcha ansanm avèk Ronald. Pou m di yo gen nèg ki remake nou, nou pa ka wè. Siye, kounye a m chak jou m ap oblije vin chita la pou m wè si m pa jwenn misye. Respè tande baz. Ok.